konprann. Wi. Mwen vini la, mwen jis vin de travay paske yo di m la ou resevwa moun ki bezwen travay, ou gen travay. Wi, m bezwen yon moun ki pou travay ansanm avè m paske m gen anpil dosye ki pou trete. M gen anpil dosye, m gen yon pakèt, pakèt, pakèt travay. M deside pran, rekrite yon moun. Kisa w konn fè? Mwen bezwen yon moun men fòk ou gen yon metye. Fòk ou espesyalize w nan yon domèn. E fòk se nan domèn m bezwen an, fòk se ladan l pou w espesyalize w. Wi, m konn fè anpil bagay, mesye. Ok, dakò. E èske ou bon nan enfòmatik? Enfòmatik, mesye? Se wi ou non? Enfòmatik, tankou la, paske wòl ou pral jwe a se yon wòl. M ap siye pou ou. Non, ok, a, mèsi, mèsi. Wòl la se tankou wòl sekretè. Ya, kòm se yon wòl sekretè, kòmsi lè yon moun bezwen m, se pa ou y ap pase, kòm la m bezwen tape yon bagay, ou menm k ap tape l pou mwen, ensi de swit. Tankou la gen lojisyèl fòk ou kapab metrize l tankou Word, tankou Excel tou. Ou konprann? Wi mesye, men mwen m konn fè anpil bagay. M konn fè zong, m ka fè zong ou pou ou, m ka fè ti zong men w pou ou, m ka fè tout bagay sa yo pou ou bèl mesye. Ok. Zong. Si w vle m ka fè lòt bagay pou ou ankò wi. M konn fè masaj. M ka fè masaj pou ou. Non madam, chita. M ka fè masaj pou ou tou mesye. Chita, wi, wi, wi. M ka fè anpil bagay wi bèl mesye. Talè, talè. M ap redi w ankò. Mwen pa bezwen, m pa gon salon de beauté. M pa gon salon de beauté, se yon biwo ke mwen genyen. Ou gen bèl zong. Se yon biwo mwen genyen, m bezwen yon moun kòm sekretè. Paske m al nan studio, lè m bezwen fè zong mwen, m al fè zong mwen nan studio. Kòl ou bèl. Papa Bondye, nan kisa m twouve m la, Papa Bondye? Dja, dakò, ban m non. M rele Meli wi mesye. Ok, ou ka ban m nimewo telefòn ou? 417 931 304 7. Ok. Dakò, ebyen se te yon reyèl plezi. M ap rele w. Ebyen dakò bèl mesye. Pa bliye m konn fè masaj. M gade tèt ou bèl. Wi, mèsi, mèsi anpil. Tiyas ou bèl wi mesye. Dakò. Ebyen dakò. Bonswa mesye. Bonswa, demwazèl. Wi, se yon avi mwen wè devan an wi ki di ke ou bezwen yon sekretè isi a. Se sa k fè mwen di ban mwen vini pou m pran chans mwen. Ok. E, kidonk, ou gen yon konesans kèlkonk an enfòmatik? Wi, Excel, Word, wi mwen travay sou tout. Ok. Tankou lojisyèl Word. Excel, wi, mwen travay nan yo. Ok, se byen, se byen, se byen. E konbyen tan ou fè travay sou yo deja? An premye tan, mwen fè 6 mwa nan yon antrepriz. Aprè sa, mwen vin deloje, paske travay la te vrèman lwen kote m te rete a, m pa t ka rete, mwen vin kite travay lan. Aprè sa, mwen vin chèche yon lòt travay, mwen fè 8 mwa ladan l. Men, akoz jan sitiyasyon peyi a vin ye, mwen vin, antrepriz la vin fèmen, mwen vin oblije di ke fòk mwen chèche yon lòt travay pou m siviv. Ok. Kidonk, antou la ou genyen 14 mwa eksperyans. Wi, 14 mwa eksperyans. Vrèman, m p ap vante tèt mwen. Mèt antrepriz la vrèman renmen m, li di m ke nenpòt lè ke peyi a ouvri, l ap rele m pou mwen retounen vin travay ansanm avè l. M bezwen yon moun, se yon moun definitif m bezwen. Si ke w konnen w ap travay, epi w konnen w ap ti tan ou prale, m p ap ka ba w djòb la. Epi mesye, tout bagay sa yo depan de Bondye, yo pa depan de mwen, paske m se sèvant Bondye, se Bondye ke m ap sèvi. Ah, ou se kretyèn? M se kretyèn. Avan ke wè m vini la, mwen priye Bondye yè swa, mwen di l ke li konn sitiyasyon m, fòk li ban mwen yon travay pou m siviv. Epi, vrèman, mwen santi pou mwen sòti al chèche travay. Epi sou wout la, mwen wè avi de travay la, mwen tou antre la, vin chèche travay la, mesye. M pa depan de tèt mwen. Mwen depan de Bondye. Ou konprann? Se Bondye k ap oryante m. Si se volonte Bondye pou m rete travay avè w, m ap rete atake Bondye vle mwen sòti. De tout fason, m ap ba w travay la. Sa fè m ap ba ou l, mwen ba w l pou senserite w. Ou pa chwazi al di m sa k ap fè m plezi, men ou di m sa w santi, sa k reyalite. Dakò, pa gen pwoblèm. Èske ou vle travay menm depi jodi a menm? Wi mesye, se sa ke m ap chèche. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ok, m ap e. O Jezi, jan m wè dam sa bon m fete kwè pa li Bondye sere pou mwen.